Se yon moun ki ap travay an ven, se yon moun ki pa konn ki bò li vle rive, se yon moun ki gen yon tan epi li jis gen tan li fè videyo a epi lage l. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, m espere nou anfòm. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Ok, videyo sa a, se nou tout k ap mande m li, nou tout ki ta renmen konnen, nou tout, nou tout, nou tout. Ok, nou ta renmen konnen kiyès mwen ye. Jodi a m pote ti videyo a pou nou, nou pral konnen kiyès mwen ye. Menm si ke nou pa konnen tout, tout de mwen, men n ap konnen kanmenm. Ok, se Queen Rose ki pral poze m kesyon yo, epi m ap reponn. Jis pou nou kapab konnen kiyès mwen ye. M ap di w, avan ke m kòmanse, m ap di, ban m yon like, kòmante di m sa w panse, e pataje videyo a pou mwen. M ap di mèsi avèk tout nouvo, nouvèl abòne m yo. M wè nou, ke di love pou nou. Mwah. Ok, ann ale. Ok, premye kesyon m gen pou ou, ki vrè non w? Vrè non m se Rose Berline Saint Hilaire. Se vrè non m sa. Dezyèm kesyon m gen pou ou, konbyen frè ak sè ou genyen? Mwen pa gen frè, mwen genyen 2 sè. Sè, mwen menm. Ok, ok. Ok, twazyèm kesyon m gen pou ou, moun ki kote ou ye? Mwen se moun Gonayiv, se la mwen fèt, se la mwen grandi. Ya, se moun Gonayiv. Ok. Katriyèm kesyon, ya vre? Katriyèm kesyon m gen pou ou, kijan manman w rele? Manman m rele Rose André Duperval, Rose André Duperval, ya. Ok, senkyèm kesyon m gen pou ou, ki laj ou? Mwen gen 18 an, 18 ane. Ya. Sizyèm kesyon m gen pou ou, kisa k pouse w kreye chanèl YouTube ou an? Sa k pouse m kreye chanèl YouTube mwen an, se paske mwen renmen fè videyo anpil, anpil, anpil. Te mèt m chita la, epi mwen fè yon ti videyo pou jis m ka anmize m. Epi se ou menm ankò ki te di m mete ti videyo m sou YouTube, ok, paske m ka fè chanèl YouTube, paske mwen renmen fè videyo. Epi mwen fè chanèl la, epi se konsa. M arive. Setyèm kesyon m gen pou ou, depi kilè ou vin Brezil? Depi kilè m vin Brezil? M vin Brezil depi 17 janvye 2018, m kwè. Wi. Uityèm kesyon m gen pou ou, kisa ke ou renmen nan Brezil ou pa renmen nan Ayiti? Sa m renmen nan Brezil ke m pa renmen an Ayiti? Nan Brezil yo pa ba w anpil, anpil, anpil nòt nan lekòl la. Yo bay nòt wi, men se pa menm jan avèk Ayiti pou ap kenbe yo pa kè, pou ap etidye tout tanzantan, tanzantan. So, se yon bagay m vrèman renmen nan Brezil, m pa renmen Ayiti. Nevyèm kesyon m gen pou ou, ki jan de moun ou ye? M te ka di, se pa tankou lè w devan kamera, lè w dèyè, tankou la lè w p ap fè videyo, lè tankou la ou ya, ou moun pèsonèl ou menm nan. Ya. M s on moun ki, m timid, m pa timid, ok? Men m timid wi, men si ke m ap fè yon bagay ke m ka pran plezi m ladan l, ke m ka anmize m ladan l, but m p ap timid. Men tankou timid yon moun, m timid avèk yon moun pa alèz, ya. Ya. Se sa. Dizyèm kesyon m gen pou ou, kijan w santi w de moun k ap bay vye kòmantè, bagay sa yo? M santi m vrèman mal koz m pa fè anyen ki mal pou jis pou l ta rive sou yon moun pou l ta di m yon bagay ki pa nòmal, ok. M toujou fè afè m pou moun pa jwenn koze pou yo di m. Men ou konnen Ayisyen kijan sa ye, te mèt ou fè bagay lan jan ke ou kapab lan pou pa rive fè yon moun mal, men yo toujou jwenn yon bagay pou yo kritike w kanmenm, pou yo di w vye koze, but m alèz avè l. Sa w panse de yon moun k ap kreye yon chanèl YouTube ki pa menm atann de objektif pou chanèl li an? Tankou la yon moun ki kreye yon chanèl YouTube, li pa menm konn poukisa ke l kreye l, li jis kreye chanèl lan. M jis di ke li pa di konsa, ban m al chèche kijan pou m travay videyo a, kisa m wè lòt yo mete, m ta renmen mete l nan pa m nan, but fò m al chèche kijan, men gen moun ki pa menm pran tan pou yo fè sa, annik yo fè videyo a, yo lage l sou YouTube, yo lage l jodi, ou di yo, si w te fè l yon jan, li t ap pi bon, yo jis rete menm jan, but m di konsa, se yon moun k ap travay an ven, se yon moun ki travay an ven paske w ap rive yon lè chanèl ou ap kanpe kanmenm paske ou pral dekouraje paske moun yo p ap anvi gade w. Ok. Ok, ki objektif ou tankou la pou chanèl YouTube ou an nan 2 zan ankò? 2 zan ankò, mwen menm m ta renmen pou chanèl mwen an gen 5000 abòne, 5000 abòne, se rèv mwen sa, 5000 abòne. Ok, m pa bezwen anpil anpil paske bagay yo se etap pa etap. So m pa bezwen anpil, 5000 abòne. Kijan w te santi w lè w t ap fèk vin Brezil, tankou la lè w te fèk ateri nan ayewopò Brezil la? Lè m te fèk vin Brezil, m te santi m etranj, epi m te vrèman tris tou. M te kontan, m te tris. Sa k fè m te kontan paske m fè anpil tan m pa t janm wè manman m. M pral wè manman m, se te yon vrèman, vrèman, vrèman yon plezi pou mwen, yon kè kontan pou m te vin wè manman m. M te resevwa manman m avèk kè an jwa, ok. But, yeah. Ok, ki kesyon m gen pou w ankò? Ki diferans ki gen ant lekòl Brezil avèk lekòl Ayiti? Pandan ke w te lekòl Ayiti, m kwè ou fè plis klas Ayiti ke Brezil. Ki diferans ki gen ant lekòl Brezil ak lekòl Ayiti? Diferans ki genyen ant lekòl Brezil avèk lekòl Ayiti, lekòl Brezil pa bay moun chay pou, ok, tankou an Ayiti, ou ale lekòl la, la ou fèk tankou lekòl, yo pran vakans, lè w fèk rive nan lekòl la, lè w gade ou wè kay yo gentan plen nòd. Lekòl Brezil pa konsa. Lekòl Brezil, lè w fèk vini, bon, yo ba w nòt wi, men yo pa ba w bagay pou chaje tèt ou pou fòk ou konnen l pa kè pou al resite devan pwofesè, so fòk ou fè devwa sa, ba w devwa, lòt la vini l ba w devwa, lòt la vini l ba w devwa, no. Lekòl Brezil pa konsa. Yo ka ba w devwa sa pou lendi a la rive la, yo ba w devwa sa pou lòt lendi. Se konsa yo fè l, but m vrèman renmen l, se vrèman sa m ka di. On ti konsèy pou jenès yo, tankou moun, timoun k ap vini yo, bagay sa yo, kòm, ou ka gen yon ti konsèy pou yo, Pou timoun k ap vini Brezil? Non. Moun, timoun k ap leve yo, tankou la, pa egzanp, timoun ki pa gen papa, ki sèl manman yo k ap ede yo, e ki pa kenbe tèt yo, you know, bagay sa yo. But mwen konsèy mwen pou yo. Ou leve ou pa jwenn papa. Gen timoun tou ki leve ki gen papa men se kòmsi yo pa t gen papa. Men ou leve ou menm ou jwenn manman ou pa jwenn papa. Sa m ap di w? M ap di w fokis sou rèv ou. Bay tèt ou yon konsèy. Konsa, wi. Bay tèt ou yon konsèy epi pou di ke men kisa m ta vle. Men kisa m ta vle devni men paske m leve m pa jwenn yon papa ki ap lonje men ban mwen. Se sèl manman m k ap redi. M vle fè manman m, fè kè manman m kontan an retou paske m pa jwenn papa, se sèl li menm m jwenn. M vle fè l kontan pou l ka di, a, m pa regrèt dèske m te fè tout sakrifis sa yo pou ou. Ok, se sa mwen ka di. Fokis sou rèv ou, fokis sou lekòl ou, but m pa di ke pou pa okipe jèn gason, dayè se jèn fi ou ye. Wi, w ap toujou jwenn sa, men sèlman jere tèt ou. Kraze bèt ou, pou w ka rive. Kisa w t ap di yon mo pou moun k ap swiv yo, tankou moun ki abòne avèk chanèl ou an, ki toujou la pou ou? Mwen ap di yo, mwen renmen yo anpil menm jan ke yo renmen m, yo toujou di ke, yo toujou ap di m ke yo vrèman renmen m, chak videyo m poste yo vrèman renmen videyo yo, yo pa janm ban m yon kritik ki vrèman mal, menm si ke m ka poste yon videyo, moun nan ka di a, m pa renmen sa, sa pa anyen, se yon bon kritik, gen bon kritik, gen move kritik, men si moun nan di ke men sa li ta renmen wè nan yon pwochen videyo, sa pa yon move kritik, ok? But m vrèman renmen nou anpil, pou sa m ap di nou ke du love pou nou. Yeah. Ok, ki koulè prefere w? Koulè prefere m se woz. Sèl woz? Wi, woz. Ou pa renmen lòt koulè ditou? Mwen renmen, prefere m. Prefere m. Sèl woz? Wi. Ok, ant pantalon avèk jip, kisa w pi renmen mete? M pi renmen mete jip, men lè m vin Brezil se pantalon m plis mete. Ou te konn renmen met jip Ayiti? Wi, se jip, Sa fè mwen m toujou ap di, fòk ou abitye met pantalon pou lè w vin Brezil pou w ka abitye mete paske gen fredi. Nan tout lekòl ou pase Ayiti, ki lekòl ou te plis renmen? Ebenezer. Ebenezer m te plis renmen. Kisa w jwenn ou te jwenn nan Ebenezer ke w pa t jwenn nan lòt lekòl ke w te pase yo? Bon, Ebenezer se yon lekòl ki, m ap toujou di Ebenezer, Ebenezer. M te vrèman renmen l anpil, ok, koz li gen yon direktè ladan l mezanmi se tèt chaje, tèt chaje. Menm si ke yo toujou ap di ke li kochon, li maledve, men se pa sa vrèman. Men si ou, si li bon pou yon moun ki pa gen paran an Ayiti. Lè w nan Ebenezer li bon anpil pou yon moun ki pa gen paran, ki paran, se pa tankou ou pa gen paran non, paran w pati, li pa menm kote avè w. Nan lekòl sa ou jwenn edikasyon an vrèman, vrèman nòmalman. Chak maten yon devosyon, epi pou y ap aprann ou men kisa pou fè, men kisa pou pa fè, men kisa ki bon nan lavi, men kisa ki pa bon nan lavi, e sa. Si w pa gen tèt ditou, w ap aprann, men si ke w ale pou grenn, w ale nan bagay ti gason sèlman, ou p ap konprann, epi tou ou p ap renmen direktè a. Ok, se sa. Lòt kesyon toujou. Yon ti konsèy pou paran ayisyen yo. Konsèy pou paran ayisyen yo. Paran k ap leve, tankou la jèn fi, ni jèn gason. Konsèy mwen pou paran ayisyen. Mwen se yon bagay m toujou vle di. M toujou vle di sa e m ap redi l. M renmen tankou lè m fè yon bagay, yon timoun fè yon bagay, ou pa sèlman fè bri nan tèt li, pale anpil nan tèt li, sa p ap regle yon mèrd. Sa p ap regle yon mèrd, pale anpil. Bon, okontrè, mwen menm, mwen m gen pwoblèm sa. Depi w wè m fè yon bagay, ou rete w ap fè tankou ou vle batay avè m, se kòmsi goumen w vle goumen. Yon bal p ap pati. M renmen lè m fè yon bagay, ou di a, m pa renmen sa, ou, men kijan ou dwe konpòte w, men kisa pou fè, men kisa pou pa fè. M vrèman renmen sa anpil. E m se yon moun, lè w di m bagay konsa, m ap fè tout mwayen posib mwen pou mwen pa fè w fache. Ok, se konsa. Yeah, se la la mwen fini avèk videyo a. M espere ke nou te enjoy li. Pa bliye si w poko like, ban nou yon like. Si w poko abòne avèk channel la, abòne e bay videyo sa yon thumbs up souple. Ok. N ap wè nan lòt ti videyo. Ok, si nou ta vle nou fè yon pati 2, si nou ta renmen konn plis bagay de li menm, kòmantè pou nou fè nou konnen, paske nou pa t vrèman pwograme pou nou fè videyo jodi a. Nou annik di, ah, moun yo sòf videyo, moun yo pa jwenn videyo sou channel la, nou jis di, ann fè videyo pou nou ka enjoy moun yo. Si w ta renmen nou fè dezyèm pati, ekri, di sa, ok? Epi tou, di kesyon, di kesyon ou ta renmen konnen yo. Ok, yeah. N ap wè nan lòt ti videyo. Bye. Yeah.